Kòman nou ye? M salye chak grenn moun ki pral tande mesaj sa. Pèp ayisyen, la jenès ayisyèn, m swete w tande konprann sa Boss Bens pral pale avè w la. Mete telefòn sa la, m ap gentan di w poukisa. Sou rezo sosyo a, nou ka wè ke Boss Bens pa di anyen konsènan tout sa k ap pase konsènan Mikaben tou e tou. E pa pou di m pa wè. M wè, m tande, m konprann. Lajenès ayisyèn, m vin pale avè w la kounye a. M vle w konprann ke moun ou pran kòm modèl ou yo, animatè ou pran moun w ap tande yo, m vle w konprann se parazit yo ye. M vle w konprann ke moun sa yo ap itilize moun pou yo avanse paske yo pa gen kontni. M vle w konprann, gade byen pou w wè. M ka site non tout. Men poukisa? Poukisa jenès la se sa yo n pran, bagay negatif yo n pran pou n ap enstwi yo avè l, pou n ap fè bòz, pou n ap pale bann anraje? Sa fè m mal pou m gade pou m wè yon nèg tankou Laplanta, malerezman se yon animatè dechi, echwe, ki wè Gracia Delva nan politik lan l pase, boum. Li wè Don Kato pase, boum. Jacques Sauveur Jean pase, boum. Kounye a l ap eseye. Malerezman tan w fini. Jenès ayisyèn nan k ap tande m la, m vle fè n konprann ke ou ka chanje vi pa w. Ou pa oblije swiv moun sa yo. Yo tout gen menm diskou a. Dat w ap tande moun sa yo, kisa yo itil vi yo? M di n sa deja, gen animatè ki echwe. M pa vin la, menm si m ekri atis Mikaben, m pa vin la pou m jije. M pa prete non, m pa vin la pou m kondane. M pa vin la pou m vin pale de sa tou. M vin ouvri zye w pou w konprann. Tout moun kounye a se moralist. Tout moun ka fè moral moun sou entènèt. Tout moun ka pale de moun. Tout moun panse yo t pi bon. M ap gade yon nèg, m pran jis egzanp Laplanta ki fini, ki dechi, ki pa itil sosyete a anyen, li pa itil lajenès la anyen. Si w ta pran egzanp misye, ann pran egzanp ankò lòt, yon lòt fake, Rigolo, ki oze ap pale nan bagay sa a, al di w pi bon. Non sèlman w fake, non sèlman lajan w konnen w fè fanm depanse, kè fanm ke w brize, mesye, nou pa ta sipoze ap pale nan bagay sa a non. Telefòn sa a m mete a se 617 818 41 13. Se jan de modèl sa yo m bezwen lajenès ayisyèn kòmanse ouvri zye n pou n konprann. M konnen ke labib di y a beaucoup d'appelés, peu d'élus. Men w ka chanje vi w jounen jodi a. Ou bezwen des animatè tankou Boss Bens ki t ap pale avèk Kebè yè. Kebè t ap tande Boss Bens t ap pale a madam Milin pandan fèt dè mè a epi li rantre nan biznis sa. Li gentan gon lisans Ozetazini. Yè m vin fè live la avèk Kebè gentan gen 2 lòt moun ki rantre vin pran opòtinite yo. Jenès ayisyèn nan e sa pou n konprann. Rezo sosyo a kounye a se zen vire tounen n ap gade la a. M garanti w aprè 50 an p ap gen anyen k ap chanje. N ap toujou rete menm jan an. Men nou bezwen yon moun ki p ap kite se mond lan k ap di kòman pou l konpòte tèt li. Nou bezwen yon moun k ap lide, yon lidè k ap lid nou. M vle fè w konnen la a. Ou fin tande zen Mikaben avèk Anie Alerte. Ok. Gon lòt zen k ap load. Gen l ap load la kounye a. L ap download. M garanti w aprè yon semèn zen Mikaben an fini, Mikaben nan fini. Aprè sa gen yon lòt k ap vini. Avan l te genyen. Men m garanti w tou nan semèn k ap vini an la, si w gen yon opòtinite w ap viv Ozetazini, ou gen yon clean background check, epi ou gen yon social security, ou ka fè l. Pandan y ap fè zen, travay. M fèk mete yon bagay sou entènèt la, m ap di w sa, kè m fè m mal pou m wè lajenès ayisyèn nan pran desizyon. Ben, wè men Kebè, li gentan gen lisans li, l ap ede moun avanse. Yè gen 2 patnè ki antre nan biznis. Ou ta vle fè lajan tou? Do it! 617 818 41 13, di m bezwen pran aksyon avè m. M pral ba w, m fèk mete sou entènèt lan la, 4 règ ki genyen. Premye règ pou fè siksè a, travay pandan ke yo menm y ap dòmi. Aprann, dezyèm bagay la, pandan ke y ap fè fèt, pandan y ap di w timoun 2000 ap mennen, Pandan y ap fè w konnen kòmsi se krèy li ye zanmi. Pandan moun ap pale w de zen Mikaben avèk Anie Alerte, ou menm kisa w fè, w ap learn. Gen mwayen kounye a pou w nan zoom pou w ap aprann avèk telefòn yo fè zen an. At the end of the day, se lajan an k ap rete. Lè w gade yon nèg tankou Laplanta malerezman, popilarite l te genyen an, ou nou pa ka fè vi nou nan zen an, oh, nou tout moralis, ou entèdi pa dwe pale konsa. Ou sa n fè moun? Yon nèg tankou Laplanta, Julio Rigolo, pou n ap pale de fanm mesye. Figi nou di anpil. E n pran jenès la n fè l vle direksyon sa a. M gentan gen nenpòt 6 moun ki gentan pran lisans yo la k ap fè lajan. Legal! E pou w fè biznis sa a fò w gen yon clean background check ou ka fè l tou ou menm. Twazyèm règ pou fè siksè a, save pandan y ap depanse, y ap pete chanpay. Mwen ou konnen m toujou ri. Gen de moun ou wè lè se fèt yo y ap swiv black ameriken ki vin rich, y ap vide chanpay sou tèt ou. Ou fou menn. On boutèy chanpay 60 dola w ap vide sou tèt ou. Ou fou menn. Mwen menm, e tande m tande moun pral nan strip club ap voye lajan anlè. Tout ap ri m. Gen yon lè Canada m nan anba Toronto yo mennen m nan yon bagay. Dam nan nan yon ti seksyon y ap voye. Zanmi m nan ap voye m ap ranmase. M di, ou pa fè bagay konsa, m di, oh, mwen m di, m pa bezwen moun sa yo vin danse sou mwen. Pa bagay konsa. M pa ka ap voye kòb anlè konsa. Katriyèm bagay. Live like they Ou konnen, katriyèm bagay la mwen renmen, fò w viv tankou rèv yo. Gen de moun la gen rèv pou l rich, li gen rèv pou l gen bèl fanm, pou l gen bèl kay. Zanmi, malere w ye. Fò, jan w ap panse w ta renmen ye a, m garanti w nan dizan, gen moun ki pral viv vi a paske kounye a la, nou tout kole nan mouda moun, Mikaben, Anie Alerte, Anie nan nan nou pran oh, respecte la femme, nan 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 n ap pase pou pi bon. Gen de nèg m pa vle site non yo men m wè yon bann lòt animatè k fin granmoun. Pitit yo gen laj mwen. Men yo still de yon bwa mikwo. Yo pa di w sa pou yo ta di w la. Jounen jodi a mwen menm m vin di w yon bon lòt son klòch. Zen pete sa yo ap toujou gen zen. Ap toujou gen flay. Ap toujou gen fi nan kont ak gason. Ayisyen kòmsi yo pa janm fè bagay nan vi yo. Ayisyen li pa ka sa. Nou tout se moralis. Oh non non non. Moun sa yo se son de parazit. Pou yo egziste fò gen yon zen pou egziste. Fò gen yon buzz ki pou egziste. E sa k fè yo pè tou. Lè yo sou rezo sosyo a, y achte wobo. Lè yo sou rezo sosyo a, depi yo pa gen 2, 3 mil moun k ap gade yo, yo gen pwoblèm. E vwala poukwa sa fè y ap bloke yon ti jèn ki gen talan. Paske yo pa chache talan. Ki mizik Mikaben sòti t fè hit konsa? Nou pa tap janm pouse l. Se paske se yon bagay negatif. Tout moun ap frape, frape, frape. Ou menm ki ap gade m la. Nèg kap fè mizik sa yo, sipèsta nou genyen sa yo, se yon bann sipèsta koulè a krache yo ye. Wap follow yo, wap pèdi tan w. Wap pèdi tan w kounya chache tout ti videyo ansyen Mikaben. Men, tan sa ou te ka aprann, time is money ou te ka envesti l. Ou se yon jèn gason, ou se yon jèn fi. Wap viv Ozetazini, ou se yon moun ki renmen zen, ou pa ka pa gade zen an, banm ti tèt zen an, banm zen an. Ou ka chanje vi w. Rele nan telefòn sa, 617 818 41 13. Jis di, Hey, m gen yon clean background check, m ap viv Ozetazini, m gen yon, m gen social security. Avèk sèlman 124 oswa 140 dola, yon bagay konsa, ou own biznis ou. Ou vin pwòp bòs tèt ou. Menm jan gen plizyè lòt moun ki fè l, Kebè fè l, Almond fè l, tout moun sa yo fè l, Madam Celine fè l, wi ou ka fè l tou. M pa vin pale w la kounya nèg ap pran pòz yo bon ou pa respekte la fanm. Zanmi, dat nap fè zen kisa l itil nou pou yon sosyete, m wè Carel mande anraje, Carel fin wè mò, mwen te mezanmi banm di w, moun wap gade ki enpav sa yo jounen jodi an nou tout tout nèt sou Instagram, yo sou Facebook yap fè live, bagay sa yo pap itil ou anyen at the end of the day, aprè 5 an ou paka met sa labank, m garanti w si wap viv Ozetazini, Ou di m vle chanje vi m, menm jan Kebè t ap tande Bòs Brens t ap pale avèk madam Milin pou fèt dèmè a, li pran opòtinite a jounen jodi an. Li gentan gon lisans. Jounen jodi an, nan mwen dinèdtan dènyèman li fè yon 700 dola. Yè l rantre 2 moun nan biznis la pou l fin fè yon la. Men sa sosyete a bezwen. Nou pa bezwen nèg k ap pran pòz n ap mennen, nou konnen se fake to fake nou ye. You know that guys. Nan biznis sa a, gon Ayisyen la k ap fè 1 milyon dola. Kisa l te? Li te yon chofè taksi. M konnen sa m ap di an, li pa enpòtan. M konnen si m ta, yo, m ta toutouni la, m t ap fè moun. Ou menm k ap tande m nan la, konsyans ou pa repwoche w? Kite moun sa yo ale. Ban m, m ap ba w randevou nan senkan, nan dizan. M garanti w, senkan, dizan! Ou menm ki vle pran opòtinite a, w ap gen yon lòt may, w ap gen yon lòt jan. M garanti w, ke l te Laplanta, ke l te Rigolo, tout nan mande. Se la verite. Nèg sa yo ou panse yo gen yon 5000 dola sou kont yo pa ka genyen l. Paske tout tonbe, epi tout kòmsi nèg sa yo si tèlman fè fanm mal. Sa vle di Mikaben, sa l di an, se li ki fè fanm mal nèt. Mesye, menm mwen m pa ka kanpe m di misye, m pa ka jije l non. Mwen menm se yon moun ki gen yon kè danfan, Church boy, nèg legliz wi. Mwen menm fanm brize kè m tout tan. M pa ka kanpe m ap jije l non menn. Non! M pa ka kanpe m jije youn nan yo. Men, poukisa moun sa ap fè sa? Kounye a la planta ou pran yon jenès pou n moutre yo, nan! Timoun 2000 p ap mennen. Men timoun 2000 nan ka mennen kounye a paske li gentan gen 20 tan. Li gentan gen 22 zan. Li ka mennen si l Etazini, li ka rele nan telefòn sa a. 617 818 41 13. Lè w rele pa pale anpil, di alo, m wè Bòs Brens t ap pale la a. Bòs Brens di pou m pran opòtinite pou m moun nan vi m. Bòs Brens di m sispann ap tande moun k ap vann savon krèm sa yo. Sispann ap tande moun k ap di se zen silvouplè sa yo. Malerezman, kòm m se Ayisyen, kòm m popilè tou, gen moun ki mete m nan menm panye avèk tout moun yo. Men moun ki gen may la ap wè Bòs Brens pa ka nan menm panye. M pa nan kouri dèyè djaz menn. M respekte nèg k ap fè djaz la pou l fè ti lajan l pou l manje. Men m gon lòt mindset mwen menm. Wi, n ap rich, m p ap rich pou kò m. M ap rich avèk yon lame. Kebè fè l, li fè lisans li. Anoun fè l. Hey, se pa de moun non ki gentan gen omwen 5 ou 6 moun la ki gentan gen yon lisans k ap manje. Ou ka fè l tou. Legalman palan. Ou ka fè l. Sispann ap tande tout animatè, tout blogè, kounye a tout moun nèt mezanmi. Moun nan pa bezwen atis, depi l antre anba yon lav yon moun, e boum boum, atis. M garanti w, si w pran opòtinite sa a, pa poze anpil kesyon non. Di si yo fè l nou ka fè l tou. Madam Miline lè l te antre nan biznis sa a, li te konn ap fè 29 mil dola pa ane Ozetazini. Jounen jodi a l prèske nan 300 mil. Ou ka fè l tou. Ou ka fè l tou. Ou pa moun tou? Sa vle di e sèl zen ou ka tande? E sèl kritike a? Ou pran yon telefòn, ou fè 2 jou o, Mikaben, Anie Alerte, Mikaben, ki mizik Mikaben sòti ou fè l fè it? Ki mizik Anie Alerte sòti nou fè l fè it? Nou pran plezi nou nan medyokrite a. Nou pran plezi nou nan tenten, nan fatra. Fòs sa a n mete la pou n ap pouse Anie Alerte, poukisa n pa met fòs sa a pou n ka pase Matisan? Poukisa n pa mete fòs sa a pou n diri, pou n chanje peyi yo? Poukisa n pa met fòs sa a pou n chanje kominote nou yo? Men nou renmen tenten an menm. Ou menm ki santi kè w ap bat la paske Bòs Ben di w pran opòtinite a, al pran l. Al pran l. Si w byen avèk 5 moun ki rich, ou se sizyèm moun ki pral rich la. Let's go! Let's go! Si w ka ap travay yon moun, ou ka pwòp bòs tèt ou tou. Ou chita, ou gade zen an, ou gade zen an, ou gade zen an, men zen an, men zen an, epi vant ou ap bouyi, ou pa gen 5000 dola nan kont ou. Ou pa gen 10 000 dola sou akawont ou. Ou ka fè l. Ou ka genyen l tou. 617 818 41 13. Di m bezwen opòtinite a, m vle fè biznis lan mwen menm. W ap travay, it's ok. W ap travay part time job, it's ok. W ap travay full time job, pa gen pwoblèm. Ou ka kòmanse fè l kou w ap fè kòb. Mwen menm m pa gen fanatik, m gen fanmi. Ou pa janm wè bòs vin san moutre w la, l ap di a vin achte savon sa, vin achte kip krèm sa nan menm nan, vin voye zèl kachap nan. Bòs vin pote opòtinite ba ou. Pou l di w si l fè l, si yo fè l, si m fè l, ou ka fè l tou. Veye! Nan 5 an, tout ti animatè sa yo, ou pral wè jan y ap tonbe. Le génie n'a qu'un siècle. On donne ce qu'on a, mwen m ap ba w sa m genyen kounye a. Chita ap pale de zen, p ap itil ou anyen. Ou pa wè sa moun yo fè? Y ap ba w zen, ou renmen zen. Men lè w fin tande, aprè zen Mikaben, Anie Alerte fini. On lòt pral vini. W ap pase tout vi w. Ou te gen 20 an, ou nan zen. Aprè 20 tan, kou w gen 40 an, figi w vin di. Ou pa gen menm fòs la ankò. Pou yon bagay, pou yon aksyon ki ka chanje vi w kounye a. Malerezman, nèg yo se dream killer yo ye. Malerezman, yon bann animatè, y ap eseye, yo, y ap detwi pwòp tèt yo. E sa k fè, y ap mande zèl, kachap, y ap mande ti fanm. Y ap mande. M swete n konprann sa. What next? Next week pral gen yon lòt zen. Ki kote w ye avèk vi w kounye a? M toujou di n sa. Nonb de follower ou genyen, nonb de moun k ap gade w yo, e pa l ou ye. The real you, le vrai, la vraie personne, vrè moun ou ye a. E pa 50 mil moun k ap gade w la. E pa 10 mil moun k ap gade w flat la. Vrè moun nan se lè w fin fè live la. Epi ou rantre nan bank account ou. Konbyen kòb ou genyen se li w ye zanmi. At the end of the day, ou pa ka pran followers sa pou al met labank. Sinon si w gen 8000 moun k ap gade w, si 8000 moun ap gade w, si w te ka pran 8000 moun sa w mete labank, ou te ka di ok, nèg k ap fè bal la, ou te ka mande l 10 000 dola pou ba l 1000 moun. Li t ap ba w li paske li t ap fè kòb la. Paske ou pa ka fè anyen avè l. Gade nèg k ap fè zen tankou patnè k ap di w e chanm 16 la. Al sou paj li pou wè. Lè l poste yon piblisite pou yon moun, konbyen moun ki like, konbyen moun ki share. Pa menm okipe l. Men lè l di tenten, epi nou pran l, nou fè hit avè l. Seul Dieu les imbéciles qui ne changent pas. Si w Ozetazini kounya, ou ta renmen gen yon biznis, pwòp biznis pa w kounya. 617 818 41 13. Si w rele, pa gen repons, voye yon tèks. Di m vle pran opòtinite biznis la, m gen yon clean background check, m gen yon social security, m ap viv Ozetazini. N ap kenbe men w tankou yon timoun piti. Epi n ap di ann ale. Let's go! Ou pèdi twòp tan nan aplodi moun. W ap aplodi moun lontan nan gade zen moun. Oh m renmen entè men kisa l itil ou? 2 fake animatè k pap regle anyen pou nou. On nèg tankou Laplanta ki dechi, ki fini. Kounya se moralis li ye. Fanm ayisyèn yo podyab. Yo pran kou yo reziye yo. Si w Ayiti, non, m di moun sèlman moun Etazini. Fanm Ayiti, ayisyèn yo reziye yo. Men on nèg tankou Rigolo, pou sa tap mache sou moun konsa ankò. On nèg tankou Laplanta, pou m site 2 enpav sa yo, pou sa yo tap mache sou moun, pou ap bay moun konsèy, nan moun ki fè erè. Sa n fè mesye? M te panse n te zanmi, bon sa m konnen nou fè pèsonèl. M pap antre nan sa, m bezwen jenès sa ouvri zye nou. Pa swiv radòt sa yo. Moun sa yo pèdi deja. Yo dechi! Konbyen jèn ki ka kanpe ka di akoz de Laplanta jounen jodi a m gen yon biznis. Akoz de Laplanta jounen jodi a m gen yon lisans, m gen yon kay. Okontrè se pran n ap pran nan men yo bann enpav. M ap ouvri zye yo. M vle n konprann. M ap di l ankò. M di nan dizan. M ap repete dizan. Menm si l manke ennan l ap dizan. Gen de gen 6 moun la ki pran, ki gen lisans yo k ap fè lajan. Dènyèman Celine fè 800 dola. Menm pran egzanp sa a, m pa rantre nan lòt kòb yo. Paske yè, Celine antre 2 moun nan biznis sa. Yè, Kebe antre 2 moun nan biznis sa. Ou moun tou. Ou aplodi tout moun. Li lè tan kounye a la pou yo aplodi w menm. Sispann ap follow moun sa yo. Ou fè 4 èdtan. Sot nan TikTok, al nan WhatsApp, sot nan WhatsApp, al chache zen sou Facebook, sot nan Facebook, ale Instagram. N ap chache ti bout zen, ban m tèt zen an. Nou menm, nou sitèlman alèz. Yè m ap gade yon tifi ki Sendomeng, ki ap fè yon piblisite pou kisa pou moun lè devan moun nan, m tande li gen fil arenye, fò l genyen bagay. M di gèt mesye, gad kot sosyete a prale. Ou wè moun yo prèt pou fè nenpòt kwa jis pou chache atansyon, guys. Li pa ka konsa. Li pa ka konsa. Nou fè nenpòt kwa pou chache atansyon. Epi sa k tèrib la, nèg la kanpe la, l ap di betiz, li gen 18 pyès ka wè, tout moun al jwenn li. Sa vle di wè moun yo se tenten an menm yo vle swiv. Guys, patnè ki di w 18 pyès kay la l ap mennen an, m garanti w li pa ka fè 1 an ankò l ap mennen. Avan l te gen yon lòt ki t k ap mennen. Men, imajine w, w ap swiv li. Men si w ta rantre kounye a nan biznis sa, w ta di ban m swiv biznis sa, m garanti w nan 1 an. M te Mako Allen, tou prè de poz, yon jenn ti gason, yon Spanish ki gen 23 zan, ki kanpe k ap fè 1.3 milyon pa ane. E pa li ki te kòmanse biznis la, e manman l. Ou menm, kisa w ap kite pou pitit ou? Zen w ap fè a? Zen w ap gade yo? E sa w pral kite? Animatè sa w renmen ki dechi, ki pa menm gen anyen nan sèvo l la, e fatra li nan sèvo l pou moun gade l, se pou l pale de krèy, de zen, de bagay, de fi ak gason. M pa janm wè yon cho fè hit, yon cho entèlektyèl fè hit non pou Ayisyen. N ap pale de Mikaben, de Annie, se paske se bagay seksyèl. Ki bagay entèlektyèl, ki bagay lajan, okontrè, oh misye gen foli milyonè, oh misye sesi sela, e se sa n vann. Nou fè tout moun bezwen popilè nan pale tenten. Men at the end of the day mesye, mwen m ta renmen yon nèg tankou Laplanta di m konbyen kòb li gen sou account li. Yon nèg tankou Rigolo, pou m site sèlman sa yo wi. Nou pa ka pran sosyete a nan fè sa mesye. Nou gen bagay nan men nou pou n ta di moun avanse. Al chache moun ki gen opòtinite, m di m nan 3 biznis mwen menm, m nan 3 biznis. 3. 3 biznis. Ak 500 dola ou ka mete l yon kote la epi l ap ba w kòb. Di jenès lan sa. Ou gen dwa pa konnen, ou dwa misye konn a, men rele moun ki konnen. Nou sitèlman renmen moun ki fake. Guys, sa m ap di la video sa save li. Nan 10 ans ap di kèt gad sa President ap di. M pa yon pwofèt, men m konnen l. M leve ak Jan, m wè jan Jan manje, m konnen. Nèg ki nan HMI sa yo la, menm lè w wè nèg ap jwe gita la l fin sipèsta, li pa gen kòb vre. Yon nèg ap jwe se 200 dola, 150 dola, 300 dola pou yo ba w pa sware. Men, mesye, ann di pawòl sa. Pou yon nèg aprann jwe kibòd, ou se yon gwo gitaris nan nenpòt gwo djaz la. Ou panse y ap ba w 500 dola pa gig non. Pandan 4 èdtan, ize konpa male, w ap fè makak, fè dwèt ou fè w mal, epi y ap ba w 200, 300 dola. E tandiske ke Bernie rete la nan yon zoom devan òdinatè, l ap ede yon fanmi, nan mwens d'inèdtan, li fè 700 dola. Madam Celine la boum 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 nan mwens d'inèdtan li fè 800 dola. An paske lòt la popilè a. Gen de nèg la pa gon goud nan pòch yo non. Lè m di yo pa gen. Epi se moun sa w ap follow, moun w ap tande, moun w ap gade, se li w ye. Animatè ou prefere w lan, se yon pòv nan lespri l. Mizisyen prefere w la, se yon pòv nan lespri l. L ap pran fatra l lage nan tèt ou. Jounen jodi a mwen menm m ap di w, ou Ozetazini, ou Etazini, ou gen yon clean background check. Sa w di? Clean background check. Ou gen yon social security? It's the time. Lè pou ou gen pwòp biznis pa w. A mwens ke 150 dola, ou own biznis ou, epi ou gen de coach. Gon Ayisyen la ka fè 1 milyon pa ane ladan l, li te yon ansyen chofè taksi. Gen Ayisyen ka fè 900 mil la Florida, 700 mil, 500 mil, 300 mil, 100 mil pa ane. Ou ka fè l tou. De jou na konprann pou ke se bagay sa yo pou animatè yo tap di nou. Men yo pa ka di nou paske yo pap fè yon goud yo menm. Yo pa gen. Yo pa gen kòb. Ni nan pòch yo, ni nan may yo. Paske lajan e pa nan pòch li ye. Avan lajan se nan may ou. Ou panse ou ka make it. Pa gen moun k ap pral pouse pou pouse tèt ou. Okontrè y ap twò kontan ou lè ou gen plis tan ou pap travay, fò w chita ap tande yo. E nòmal yo bezwen kòm fanatik pou toujou ap aplodi yo pou achte savon nan men yo. Moun gade pou malerèz kanpe la ap vann moun kit savon 600 dola pou douko, bagay ki pral ba w kansè. Men mesye, mesye dam nou mechan. Pou kanpe pou pran moun yo, ou pran tout moun yo tèt atè devan nou, n ap itilize moun yo menm jan n ap fè Ayiti a, l pa ka konsa mesye. Fè ti jèn nan Ayiti konnen ke hey, ou rive Etazini la, ou pa ka chita nan ap jwe domino pou zo tout jounen, ap gade moun nan live. Sa w di nan live la, di l al travay tou frè m. Chache moun nan peyi kote w ye a k ap mennen. Chache moun nan peyi kote w ye a k ap travay byen. Pou l ka kite yon legasi pou pitit li. Ou fè l achte kit savon 600 dola, 700 dola, m pa konnen pri yo. Men amwenske 150 dola, li ka gen pwòp biznis li. Li ka al chita menm jan Bòs Ben toujou fè. M al chita nan seminè, m ap gade moun rich k ap pale. Men kòman w fè lajan. Olye w fè l konprann kòman pou l fè lajan, w ap fè l derespekte lajan. W ap fè l konnen ke fò l al nan bal la pou l santi l moun. W ap fè l konnen ke li pa fè 500 dola pa semèn, w ap fè l depanse 600. W ap fè l al nan festival la. Ou jis wè pwòp tèt ou. Ou fè l konnen se timoun 2000 k ap mennen. W ap fè l aprann pou l detwi pwòp pitit li. Kisa l pral di pitit li aprè 5 an? Ou menm ki ap tande m la aprè 5 an, 10 an, si w pran opòtinite a, mwen m prale. Dayè telefòn ba w lan la, depi w pral lan, y ap envite w nan zoom nan Boss Ben ap la. Dayè m di se fanmi Boss Ben Show. M konnen. Ou ka di sa w vle. Sa w vle. Wi m diferan. Wi m pa tankou lòt yo. Wi m ap chache, wi m nan yon lòt ang. Ou ka di m nan opozisyon. M kontrarye tout sa k pa bon. Le peu ki ap sove a, ou menm, ou pa vle pran opòtinite a, ou gen pou di m regrèt. Le peu ki ap sove a, li gen pou l mete yon bann lòt moun dèyè l. Ak rezo sosyo kounye a, ou ka chita lakay ou w ap fè lajan. Gen anpil moun k ap plenyen menn. Kòman w fè w ap tande yon nèg k ap di w li rich, ou konnen l fake rich, epi w pa gen 1000 dola sou kont ou? Reflechi. Zen Mikaben nan fin pete boum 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 aprè sa. What's next? Ki lòt zen k ap pete? Men w pa ta renmen pete yon zen pou gon kounye a ou gon lisans tankou Kebè? Kebè t ap tande m avèk madam Meline avèk Roro Gonayiv. Jounen jodi an, li gon lisans. Jounen jodi a, misye pwòp bòs tèt li. L ap ede moun. Ou ka fè l tou. Ou gon pitit gason la kounye a genyen 18 an, li chita ap jwe game tout jounen. Li toujou di l p ap regle anyen. Enben di l rantre non. Ou jèn. Imajine w menn. Si laj de 18 an m te gon nèg tankou Boss Benz ki t ap fè may mwen menn. Shit. Pa vin ban m eskiz ou ta Ayiti nan. Siksè donnen tout kote. Menm jan tripotay la ka donnen nan telefòn ou, ou ka donnen milyon an nan telefòn nan tou. Siksè donnen tout kote. Pa vin ban m eskiz la. Kòman w fè ap fè 3 djòb Etazini an? Kanpe yonn nan djòb yo. Kanpe yonn nan djòb yo, epi vin la, rantre. vin fè siksè la. Epi w ap gade w ap wè, w ap kòmanse sa patam, epi w ap kite lòt yo. Men m toujou di sa, nou p ap envante anyen. Li fèt deja. Nou gen de coach, de moun la ki rich ladan l, li fèt deja, sa gen plis ke 40 an la, li la. Oh, men ou ka di tout sa w vle, eskiz. Gen bagay k ap pase sou rezo sosyo, wi, m wè yo. Lè m gen tan, m ka wè yon ti bout bagay. Kote m pral gen tan kounye a m pral chita, m pral wè yon nèg k ap di li rele Rockstar, chita la, e nou k ap mennen, fè kaka. Nan. Bro. Fò m fè avni pitit mwen menn. M ap travay pou avni pitit mwen. E fò m fè travay pou m ede Ayisyen parèy mwen yo. Ou menm ki t ap tande m la, mesaj la peye pou ou. Vin di w ke Tout moun k ap pran pòz animatè, k ap pran pòz moralis yo, se yo k ap bay Mikaben konsèy, k ap bay Anie Alerte kesyon konsèy, kisa sa itil? At the end of the day, w ap al fè vi w, ou pa wè sa tout medya ayisyen yo fè? Buzz sa a fin fèt la, boum, yo lave men ladan l, y ap tann next buzz la. Buzz la. Lè yo fin pran buzz la, epi apre sa yo fimen lòt la. Epi kisa yo fè? Y ap anpeche w avanse ou menm. Poze tèt ou kesyon. Poukisa wap tandem la e wap viv ozetazini ou gen yon clean background poukisa ou gen yon social security why why se jis pou ka rantre pran pou pa regrèt li pa janm two ta. 617 818 41 13 Di m vle kite zen an un peu. Ou pap ka kite l one shot di l nan. Ou konn fè 3 zè tan nan zen pa jou? Pa 3 zè tan piti. Ou konn fè 6 zè tan nan zen pa jou? W ap kondwi telefòn nan men w ap tande yon zen. Zanmi, ou k ap kondwi nou an zoom tou w ap tande moun ki rich k ap pale. Ou nan travay la w ap vòlè pou al tande zen, zen entèl bagay, ou menm ta di w zen sa yo, ou ka nan travay la pou al vòlè pou antre nan zoom. M pa konn si se Oslen ou sa Anon, misye t ap vwayaje, tout tan l ap vwayaje, misye toujou nan zoom yo. Lè l pran eskal, li pran yon koneksyon flight, l ap tande. Jounen jodi an, Bondye pèmèt ke li gen yon lisans. Ou ka bese volim zen an, moute volim konesans pou w fè lajan. Jodi an ou gen 35 an. Zanmi nan 30 an ankò, bagay ki di wi lè ou granmoun w ap mande. Ou granmoun epi kòmsi kèt ou pa gen libète finans ou. Oh! Ou gen 70 an epi kèt, bro. Epi ou wè la ou ta renmen vwayaje ou pa menm gen yon tikè. Ou gaspiye vi w. Bondye pa vle w pèdi tan sa ankò. E m vle ke ou se pitit Mikaben ak pitit Anie, Anie Alerte. Se sa? M byen di l? M vle w antre nan biznis sa pou ti Boss Bens. Lè m ap fè live avè w pou ti Boss Bens, ou sonje ou t ap fè yon live, ou t ap di moun ki t ap pale de Mikaben avèk Anie Alerte yo, se lè sa m te pran telefòn nan, m te rele nan 617 818 41 13. Jounen jodi a m nan biznis lan, m fèk gon lisans la. Waw! Ou gon story. Bondye mete sa nan story w. Boss Bens, ou sonje ou t ap pale de Anie Alerte, ou te di monchè pran opòtinite a, jounen jodi a m ap fè 100 000 dola. Woww! Si w fè l, ou ka fè l tou e moun ou ye. E moun k ap fè l yo. Pa limite tèt ou. Non pa m se Jerome J. Benz, Boss Benz. Pa bliye, pou w rele nan telefòn sa a, fò w ap viv Ozetazini, fò w gen yon clean background check, epi fò w gen yon social security. 617 818 41 13, Si yo fè l, nou ka fè l tou. Si w tande mesaj sa a, e w ap viv Ozetazini, ou gen yon clean background check, ou gen yon social security, epi ou ta renmen chanje vi w, di poukisa m tande l, ban m mete l an aplikasyon, epi fè sa. Paske, toujou gen yon fason Bondye sèvi pou l ede w. Kòman w fè w jenn gason konsa, ou pa gen 10 000 dola sou akawont ou. W ap tande zen, ou pa wont, w ap tande zen konsa w ap viv Etazini epi ou pa gen yon 10 000 dola, ou p ap travay, oswa menm si w ap travay, dèfwa kòb la rive la pou w peye yon bil machin, w ap tande zen konsa epi ou pa ka leve la pou di m pral abite nan zòn nan, zip kòd m swete a. W ap tande zen konsa epi w gen rèv pou w achte yon machin, ou pa ka achte l, machin de rèv ou. Si yo fè l, nou ka fè l tou. 617 818 41 13 M se sèl moun la, sèl animatè ayisyen, sèl entertainer ayisyen, lè l rive yon kote l wè gen bagay ki bon, li pote l ba ou. M pa mande w mwen menm, m ofri w opòtinite a. M pa mande w zèl, m pa mande w cash app, m ofri w opòtinite a. M pa vin vann savon, vin vann krèm pou vin pran lajan w. M ofri w menm pou w fè lajan, pou chanje jenerasyon w. Ou ka fèt nan yon fanmi pov, Men si w mouri nan fanmi pov, sa se ou menm ki koz. Ou ka fèt nan yon fanmi pov, ou pa fèt nan yon fanmi rich, men ou ka fè fanmi rich lan sòti anndan w. Sa w ap di, sa w ap tande, se yo atire vè ou menm. Sa w ap tande lajan, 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 l ap vini. Sa w ap tande siksè, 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 l ap vini. Sa w ap tande zen, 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 m garanti w. Next moun ki pral fè zen an, next moun ki pral fè buzz sou li a se ou menm. Malerezman kounye a gen anpil moun akoz de rezo sosyo, yo pa t leve ak manman ak papa yo, ou wè moun yo ap chache sa y ap chache atansyon. E lè yo chache atansyon, yo prèt pou yo fè nenpòt kwa, men yo pa menm panse avèk pitit yo. Demen kisa yo pral di pitit pitit yo? Veye animatè yo pou wè. Depi gen yon zen k tonbe, yo tout nèt. Yo tout nèt. Sèl sa yo pale. Y ap kritike moun nan. Gen ki kòmanse pale mal, yo vin pale byen, y ap bagay. Men at the end of the day, kisa sa ka itil sosyete a? An nou pale vrè bagay yo. An nou pran fòs sa yo pou nou kounye a pou nou debloke Matisan. Bri nou fè sou rezo sosyo a, an nou fè l pou nou debloke Matisan. An nou fè l pou Ayiti libere. At the end of the day, sa p ap itil nou anyen. Nou mete fòs enèji nou nan tout tenten. Tout sa k negatif nèt, se la nou mete fòs enèji nou. Li lè li tan pou nou mete vrè fòs nou nan vrè kote yo, vrè bagay yo. Nèg ki fake yo, yo konnen yo fake. Nèg ki real yo konnen yo real. Fake yo, dèfwa y ap eseye vann nou lòt imaj. Men at the end of the day, guys, m garanti w, fake animatè sa yo, fake blogè sa yo, k ap eseye ba yo nou wè yo, pa follow yo. Yo pèdi deja. Si nou menm nou pa follow yo, yo p ap egziste. Depi w ap swiv moun ke se zen l ap ba ou, men l te ka voye w lekòl, li menm li pa pral lekòl. Mwen menm m pa gen pwoblèm. M ap di w sa ankò. M renmen nou anpil. Pran opòtinite a. E m swete on jou, lè m gen pou m ap fè live avè w, w ap di bòs la, m te pran opòtinite a, m te sezi l, m se pitit Anie Alerte ak Mikaben. Paske w t ap pale de sa w te di, hey, e pa jis zen ki genyen. Ou te di pou rele nan 617 818 41 13 pou m te sezi opòtinite a. M sezi l, m pa t bay ekskiz. Jounen jodi an, Bòs Brens, m fè lisans lan, Ou pral di l live. Jounen jodi an Bòs Brens, oh, m nan 100 000 dola, Ou pral di l live. Jounen jodi an Bòs Brens, m fè 1 milyon, Konbyen moun ki prè pou chanje vi l la? Konbyen moun ki prè pou chanje desten l? Se vre manman w papa w pa t ba w opòtinite a, men si w Ozetazini, ou gen yon clean background check, ou gen yon social security, ou ka chanje vi w. M garanti w. Menm si w ap travay, ou ka toujou fè sa de kote. Non pa m se Jerome J. Benz, Boss Benz. Love you guys! Rete pozitif. At the end of the day, wa di m te di w sa. Semèn pwochèn gen yon lòt zen k ap vini wi. Ou pral gade l oswa pandan zen ap bouyi a ou ka nan zoom tou. Pandan l ap bay zen an, lòt ap tande zen, ou ka nan zoom. Zoom nan avèk de moun rich, zoom nan avèk moun ki fè biznis, zoom nan avèk moun k ap di w kòman pou w itilize lajan. At the end of the day, seul Dieu et les imbéciles qui ne changent pas. Wi ou pa Bondye, ou pa enbesil. Si w rele ou pa jwenn nan telefòn nan voye yon tèks. Love you guys. Jezi pi fò. Ayy.